Mwa depo bouda w, desanm ou pa gen anyen. Menm kalson w sou kont Fednaelle. Kounye a la ou gen foli fè jalouzi. E sa m ap di w, sispann pran pòv ti medam. Epi l ap goumen tou, l ap batay wi. L ap batay wi. L ap batay. Ou nan eta sa w a de po bouda w, sèl po grenn ou posede l yo. Sèl po grenn ou. Menm yon bon zonyon ou pa ka fè. Ay limenna bò isit la la, gon seri de zonyon y ap mande w a 3 zè di maten lè koko a cho lè yo fin pise. Ou pa ka kenbe konba kounye a la menm, e ou menm sa k bezwen rezidans lan. E m konn jenn fanm bò isit nan bay rezidans. Yo sele poupou nan asyèt yo di w goute yon kiyè wi. Depi w fè kòlè w pèdi rezidans lan wi. Mwen menm ou wè sa m pase nan Amerika a. Ou kounye a w gen foli fè jalouzi. Hein, tout fanmi tifi a lotbò gen foli fè jalouzi. Ou pa entèlijan menm. An tòg te bay. Mwen di m konbyen nèg ou wè k rive nan tòg. Lè la gon timoun kon se yon bistek ki fèt lanati la gon timoun vyannen konsa nan men w bere l. Bere l. Bon te dwe sòti ou antre ou jwenn yon nèg sou vant li anndan la se diw di banm banm pran chajè telefòn ou mesye eskizem eskizem mesye m pa wè w ba men pou wap wi e vre e vre e sa fèm di medam yo pa pran pòv pòv pa renmen lòt bagay se fè jalouzi veye telefòn veye foto. Kote an plen ventenyèm kounye a ou pral kounye a kounye a Lion ou pral vin fèm konnen ke Fednaelle se timoun ki bouzen e lèm tape sou Google qu'est-ce que la bouzanerie adjectif qualificatif epithète de bon koko epi blan an mete on fonetik dèyèl mwa men ni wi li mete on son dèyèl wi lèm al sou Google mal tape la définition de bouzen. Bouzen adjektif kalifikatif epitèt de bon poban mwap pa gen de jan w frele konsa l sòti mwap se pa vye poban kafou mayete non bon poban ti bagay sèk kounye a w pral vin di a wi tap koze men w pa wè ou poko wè mesaj se mwen bon la se kounye a m pral fè kòb avè w Lion se mwen pou tcheke m ap ba w voice note Nu Look yo. M ap ba w pa Disip yo, m ap ba w pa J-Beatz yo, m ap ba w pa tout nèg ou bezwen. Se pa bezwen ou bezwen konnen, se pa tan w genyen. M pa konn kòman w fè konsa. Se twòp tan w gen depi kounye a w ap veye telefòn fanm. An plen venteyinyèm syèk. Se epòk manman m nèg te konn ap veye fanm. Mesye pa t gen 13 fanm nan zòn nan. Men kounye a gen Facebook, gen Google, gen Alpha, gen Snapchat, gen Tchaptchap, tout bagay. Gen Instagram. E te lontan epòk lè manman m t ap met jipon te ka pa wè yon ti foto bòbòt. Paske fò moun se sa m ap di w sispann pran pòv ti medam. Epi l ap goumen tou, l ap batay wi. L ap batay wi. L ap batay. Ou nan eta sa w a de po bouda w, sèl. Timoun mwen nèt la ap bay pwoblèm sou Facebook pandan ke m sot sou YouTube avè l, li byen pase, si w ta wè l pa bon la m ap oblije travèse sou Jina, timoun yo fè twòp bri. M ap oblije pase sou Instagram. Jina! Si l pa kapab la m ap oblije pase sou Instagram. Fednaelle tande byen sa w fè misye a la misye pa merite l tande m si tout gason e mawozo tèt anba men lè w gade vye to k rele lion an ou wè pa gen avni kounye a ou wè se yon vye malere chita nan yon kay k ap bay fanm presyon e nouvèl ki vin jwenn mwen Rigolo kraze Fednaelle nouvèl ki vin jwenn mwen Rigolo kraze Fednaelle. Pral gen zen. E se grenn fanm E grenn fanm depi w mande l wa tande l pa tande. Kèèt gade A di pawòl mesye. malerèz tande byen mwen tande byen m pa pou ni Lion m pa pou ni Fednaelle men lè w pran fanm tankou Fednaelle lè w pran vye malè k rele Lion an ou wè se yon vye malè ki te renmen viv ou wè se yon vye malere ki pa t gen kote pou l dòmi men se Fednaelle ki te ba misye kote pou l dòmi kòmsi lè w ap gade Lion ou wè Lion se yon visye. Son ti grangou ki tap dòmi ka Fednaelle. M te remèt bag la. Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. M pa kwè nou t ap janm remèt yon bag konsa non. Ebyen wi, mwen menm m te chwazi remèt bag la paske m gen 3 mwa depi m pa fiyanse ankò, dakò? 3 mwa depi Fednaelle pa t fiyanse ankò, Fednaelle te remèt bag la. Fednaelle te jis ap viv. Fednaelle t ap viv, Fednaelle pa t gen pou l te vin pwouve anyen pou di ke m pa fiyanse ankò. Kòm se konsa sa pase, m oblije di nou sa, m te gen 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa m pat gen bag nan dwèt mwen ankò ok. Fiyansay la te kraze byen dè tan ke nou pat okouran. Fiyansay la te kraze avan menm ke nou pa t okouran, fiyansay mwen te deja kraze. Paske m gen 3 mwa m te retire bag la nan dwèt mwen, m te remèt li. Paske bag sa te twòp pou mwen. Ok. Wi, m ap mete. E pa bliye manman 2 pitit san papa e nòmal fòl bat mesye tande byen gon kote nap tiye manzè a vle di 2 pitit manje anpil timoun ki pa gen papa yo manje anpil yo grangou a vle di si manzè ap degajel pa twò tiye manzè non mwen menm m pap vin la m twò denigre manzè non a vle di timoun san papa lòt vye lòt papa pitit la yo on lòt vye aktè on vye aktè tèt anba gen hahaha. A vle di lòt papa pitit li a son vye aktè tèt anba ki gen foli fè movie, movie menn, m pa konn si Ayiti kisa ki gen an Ayiti, e movie menn an Ayiti, ay nèg sa yo pakèt nèg ki grangou, ay nèg sa menm 100 dola pou pi piti yo paka bay pou pitit yo, kounye a ou panse nèg sa yo, si malerèz tande byen, e fanm li ye, si lap demare kitel demare, jere tèt li, men se lè manzè ap voye voice note, oh wi, èske gen ayisyen kote w ye a? Sa ki pa gen ayisyen an? Gon kote ki pa gen ayisyen? Se lè Fednaelle ap pale kòmsi, oh wi, gen ayisyen kote w ye a, si gen ayisyen kote w ye a, fè m konnen pou m pa vini. Bon, ou t ap toujou vini paske ou gen foli, ou gen foli renmen avèk ti linèt podyab. Ti linèt k ap dòmi nan stidyo nan Miami, k ap dòmi fè vi nèg sa yo, ap dòmi nan Miami, nèg sa yo pa swen. La e mwen kap pale mesye. La e mwen kap pale mesye. Nèg sa yo lè yo antre an Ayiti nou ka wè Bondye. Nèg sa yo se kay moun yap dòmi, lwe ti chanm kay, dòmi nan studio. Mwen kap, m gen tout vi nèg sa yo. Mwen kap pale mesye. On pakèt moun an Ayiti, lè yo wè nèg sa yo antre an Ayiti, yo panse nèg yo sou bagay, nèg yo pa sou anyen. Pi fò atis rap la, nèg yo lwe chanm kay moun. Nèg yo ap dòmi kay. Ok 7 31 e lè w pran kòmsi lè w pran fatra k rele Lion lè w pran nèg tankou Lion ki gen foli e dosye Lion an se yon dosye k ap fini demen ou pa ka rele tèt ou Lion lè w pran nèg tankou Lion lè w pran vye malerèz tande byen ou pa fè wout lwen avèk fanm malerèz ou pa fè wout lwen avèk malerèz k ap pantan sou atis sa vle di vye ti linèt y ap kòmsi y ap manje manje ti linèt Miami e pa bliye ti linèt gon kòb pipilonn nan men l. Tout chèlbè w wè ti linèt ap fè a la, ti linèt gon kòb pipilonn nan menl. E sak fèl manje madan lion. Kòmsi lè w pran kòmsi lè wap gade lion, mete yon vye dread nan tèt ou fè kaka, paske bèl gason ye. Lè wap gade vye lion ki gon vye dread nan tèt li, epi w gon vye fanm grangou, 2 pitit. Kounye a malerèz la gen 2 pitit sou bwal. Li pa gen anyen kounya ou pran vye lion ap fè vye feyton ah feyton kisa feyton an ayiti konbyen kòb ou konbyen kòb ou touche de feyton an ayiti si se pat youtube gen anpil atis ki tap mouri an ayiti si se pat youtube la atis panch atis nèg an ayiti yo jeff 3 wa nèg yo tap vòlè nan sendomeng kounya lè ou pran vye nèg rele tèt li lion an yon vye dye tèt anba marel men kote malere konn gen fanm. Koulè lè pran vye lion. Men m pa konn misye. M pa konn nèg k rele lion an, kisa misye fè deja? Lion poko janm monte yon avyon nan vil, ou al sendomeng se nan machin, kounye w gen fanm. Tande byen, m pa gen avèk lion. Men ann antre nan yon biznis serye, kounye a jounen jodi a la, lion, lion grangou fi a grangou epi 2 timoun yo grangou. Epi tout ap plenyen grangou nan kay la. Kounye a ou rele tèt ou atis, wap fè feyton, ki kote? M tou di sa nou panse blag, malere pa gen fanm. Roberto ki te bèl gason, Roberto ki gen ti vay bèl gason, yo torin Roberto. Yo kraze madan Roberto kòm bèl gason. Roberto gen pa gen bann tou. On nèg bèl gason Roberto ki gen kòb gen djaz. Yo pran fanm ou. Roberto gen dwa pa gen bann. An sa klè ou ka pran fanm mwen. An sa klè ou ka menm m tounen sa klè. Avan w pran fanm mwen fò w leve bonè. M ap fè tout bagay sal yo pou ou. M pa di w nèg pa pran fanm mwen. M pa di w nèg pa leve fanm mwen. Men avan w pran fanm mwen, ou gen anpil bagay. Ou rele tèt nèg la lion, on vye nèg k ap mache ranse sou Facebook, ki pa gen anyen, k ap pran mesaj, k ap jape, k ap ranse. Oh, yo pran fanm ou. Kiyès yo pa pran fanm ou? Bon, Ronaldo lè misye t ap mennen, Patrick Clivert pran fanm Ronaldo. Kounye a e vye Lion ki pa gon bon machin, Lion poko janm monte yon avyon nan vil, peyi Lion konnen Sendomeng, kounye a Lion gen fanm. Mesye, mesye pa fè m fache mesye. M pa vle fache, pandan lè ap mache m pa vle fache. Bon kounye a la lè w pran vye Lion, kiyès ki Lion an? Kiyès, tande byen, m pa konn si se bòz, si e pa bòz, m ap fin avè nou demen maten. M pa byen konn si e bòz y ap fè, si e pa bòz, e m ap fimen n pou nou. Un vye lyon, on vye malere tou sal, on ekip vye soulye Panama nan pye l, li pa menm gon bon soulye nan pye l, kounye a w gen fanm, ou mèt di sa w vle, ti linèt e Miami l soti. Ou mèt di sa w vle, ti linèt sot Miami. Menm si Miami ap pran fanm ti linèt, sa vle di se kou pou kou wi. Miami ap pran fanm ti linèt, kounye a ti linèt ap pran vye fanm li yo. La vye ti linèt ap pran fanm Miami. Vye ti linèt ap pran fanm Miami k ap dòmi nan machin, kounye a pou ti linèt ap pran fanm nèg. E la m moutre w dyaspora se wa, yo wè konn kote w ap dòmi, Dyaspora se wa. Ou pa ranse a dyaspora. Kounye a vye ti linèt k ap dòmi nan machin Miami ap pran fanm Lyon. Kounye a ti linèt k ap dòmi nan studio, k ap dòmi nan machin, kounye a ti linèt leve fanm Lyon. Kounye a n ap gade fanm, n ap gade Lyon k ap pale, o wi, men se, kote w gen fanm sa? E misye jwe voice note, kounye a, ki malerèz la rele ankò, ap di, pa pran otèl kote gen Ayisyen non, kòmsi se yon moun yo konnen, kòmsi se yon moun ki atis. Men nan kisa n tonbe jounen jodi a? Ay, dosye sa, yon dosye n ap kite pou demen, men m ap remanyen dosye sa demen ankò. Men moun k ap di, o, pa pran otèl kote ki gen Ayisyen. Èske vye fanm sa se yon atis? Kisa l fè deja? Kote vye fanm sal sa fè deja? Kote yo konn malerèz sa? O pa pran otèl, pa pran otèl kote y ap konnen mwen. Kiyès ki konnen w? Fè vye movie tèt anba sal. Konbyen kòb ou fè? Kounye a lè w ap gade vye lyon tou grangou tou sal, kounye a k ap kriye pou fanm. Kote w te gen fanm? Ou gen yon fanm a 2 pitit. M p ap twò rete sou lyon an. Paske misye nève gason. Paske misye nève gason, ou pa ka razè pou gen fanm. Jounen jodi a tout frekan m ap fè la. Jounen jodi a tout bat kò m ap fè m gen bèl fanm. Paske m gen kòb wi. Jounen jodi a tout frekan Jimmy Danger kanpe oh m gen bèl fanm. Se paske m gen kòb. Jounen jodi a la madanm m rale yon pwojè 100 mil, 200 mil dola nan men m, m ka reponn. Jounen jodi a la madanm mwen di l ap fè biznis, m rale kat m di, al achte. Ou panse m pa t sou anyen, m t ap gon bèl fanm konsa? Ou panse m pa t ap regle anyen, m malere m pa gon goud? Eh tout bann, tout renmen an, fò ka fè bagay wi. Bann ou te mèt pi bon ke tout bann. Bann ou te mèt, ou te mèt gen yon bann ti bebe, tout ou pa ka regle anyen pou yon fanm, fanm nan pa bezwen w. Eh fanm, fanm pa jwe pou ou pèdi, fanm se menm jan avèk mizisyen. Si jounen jodi a la Jovenel Moïse mouri, nèg yo pè poste foto avèk Jovenel Moïse. E la m moutre w fanm avèk mizisyen met e menm bagay. Si jounen jodi a la Shabba te nan al manje ka Jovenel Moïse, te nan mete manje nan bouch pitit Jovenel Moïse, Shabba pè poste la gon foto sou Facebook oubyen sou IG nenpòt kote an avèk prezidan an pou moun pa di l te phtk. E la m moutre w kote nèg sa yo visye. E la m moutre w pandan Bicha gen foto avèk prezidan Jovenel Moïse, Bicha pè poste l, o wi pou tout moun konnen Bicha se phtk. E la m moutre w biznis sa e menm jan avèk fanm. Sa vle di gon bagay fò w ka ofri. Timoun mwen nèt la ap bay pwoblèm sou Facebook pandan ke m sot sou YouTube avè l, li byen pase. Si w ta wè l pa bon la m ap oblije travèse sou Jina, timoun yo fè twòp bri. M ap oblije pase sou sou Instagram. Jina! Si l pa kapab la m ap oblije pase sou sou Instagram. Paske l vrèman ap bay pwoblèm la. Nèt la vrèman ap bay pwoblèm. Anabelle, yes, m pa konn sa k pase, genlè wifi an ap bay pwoblèm la, m pa konnen. M pa konn sa k pase l. Nou gen, yo genlè pa vle m fè live lan, yo pa vle m pale ak fanatik yo. Fò m pale ak fanatik yo. Merci Daniel, merci beaucoup. Kasline, merci. Jina fè timoun yo silans. Merci beaucoup mes amours, merci. Dada, merci. Woy, 2000 moun k ap gade m la sou Facebook. 2000 moun. Donia, ma chérie. My baby, Landa. Luca, ma chérie, Fabi. Marie Bernise. Francesca. Monte, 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 monte. Li fèt. Rolandia. Fè m kouraj. Mèsi. Ebyen, ti perik sa, timoun, li disponib nan My Les Reines des Cheveux. Se yon perik ki rele Madan. Ok, timoun, se pa fòt mwen, se entènèt la k ap bay pwoblèm. Li pa ban m pwoblèm sou Facebook, li pa ban m pwoblèm sou Instagram, menm sou YouTube, m sot fè live la, li pa ban m pwoblèm. Nou mèt rete la, menm si l ta koupe, nou mèt rete la, li p ap, m ap reprann li kanmenm. E kòman nou ye, kòman nou ye? 5000 moun k ap gade m la. Dorelien, Normil. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? 50 dola li vann, 50 dola li vann nan Mayele, timoun. Si w ap sòti, ou pa ka al mete lace, ou pa ka al fè gwo penyen, w ap just annik pran l, ou fouye nan tèt nou, nou wè, ou annik fouye l nan tèt ou epi ou annik pase yon ti dlo ladan l la, yon ti dlo ladan l, yon ti lwil la, epi wè, men li. Sou Facebook. Timoun, se pa fòt mwen, se nèt la k ap bay pwoblèm. Nèt la bay anpil pwoblèm la. Anpil pwoblèm entènèt mwen ap bay. www.fednastore.com www.fednastore.com Gran lam de diva m yo, limena m yo, fanm kreyòl mwen yo, fanm tout bon m yo, fanm endepandant mwen yo, si nou la fè m wè nou. Fanatik Lafrans mwen yo, fanatik Kanada, fanatik ki Sendomeng, fanatik ki USA, fanatik ki Chili, fanatik ki Brezil, Arjantin, fanatik tout peyi nan mond lan, sitou Ayiti. Fanatik Ayiti m yo, nou konnen m renmen nou anpil. Nan moman sa n ap travèse yon moman ki difisil anpil, anpil, anpil an Ayiti. Nou konnen Fednaelle renmen nou, nou sou kè m. Nou se fanmi m, nou se zanmi m, nou se tout sa m genyen e mwen se tout sa nou genyen. Paske Fednaelle nou an p ap janm sispann travay pou fè n plezi. E Fednaelle nou ap toujou rete yon fanm ki fòt, yon fanm ki pa pè konba, yon fanm ki toujou, toujou, toujou prè pou l afwonte lavi an. Yon manman ki renmen pitit li, k ap travay pou pitit li gen yon demen miyò. Fednaelle ap toujou rete Fednaelle nou. Mèsi avèk tout fanatik mwen ki toujou ap sipòte m. Mèsi avèk tout fanatik mwen ki pa janm ban m do. Mèsi avèk tout fanatik yo ki toujou la pou mwen. Ki toujou, toujou, toujou kanpe avèk Fednaelle nan bon, nan move moman yo. Yo pa janm lage, yo rete fidèl avèk Fednaelle. Mèsi avèk tout, tout sipò, tout moun k ap ban m sipò yo sou Facebook la. Mèsi bokou. Nou konnen Fednaelle renmen nou anpil. M konnen santiman nou p ap chanje pou Fednaelle. Santiman nou p ap chanje. M konnen santiman li fò, santiman li reyèl, santiman li trè, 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 trè près, près, près. Amitye an près pou Fednaelle. M konnen nou p ap chanje, nou p ap chanje ide. M konnen nou p ap janm chanje ide. N ap toujou la pou Fednaelle nou an, n ap toujou sipòte diva nou an, fanm kreyòl nou an. Mèsi avèk tout gason, tout gwo mesye yo ki kanpe dèyè m. Mèsi avèk tout, tout, tout ki toujou ap sipòte madanm yo pou yo sipòte m. Mèsi. Nou konnen l deja. Fednaelle nou an p ap fè bak. M gen fanatik mwen yo ki se de fanm ki gen kouraj. Yo toujou pa vle Fednaelle abandone. M konnen nou p ap kite Fednaelle abandone. N ap kanpe pou nou di non Fedou, ou pa sipoze abandone. Ou se fanm, ou gen 7 so pou pran. Ou pa ka kanpe nan wout. Se sa k fè m p ap janm kanpe nan wout, m p ap janm abandone. Peu importe sa m ta jwenn sou wout mwen. Rendez-vous au sommet. Rendez-vous au sommet. Peu importe sa w tande Fednaelle ta genyen, peu importe sa k ta rive Fednaelle nan vi an, rendez-vous au sommet. Se sa fanatik yo di, se nou ki di l, se nou ki fanmi m, se nou ki zanmi m, se nou ki met lajan nan pòch mwen, se nou ki met pitit mwen lekòl, se nou ki fè m bay pitit mwen manje, se nou ki fè m met rad sou pitit mwen, se nou ki fè pitit mwen ka vwayaje. Se nou menm mwen genyen, m pa gen lòt. E se nou pou m pale, se nou k pou sipòte m. Sipò mwen dwe sòti nan nou. E se nou k fè l. Jounen jodi an si Fednaelle ka gen yon biznis, se akoz de fanatik li yo. Se nou menm, se nou menm ki fòs la. Se nou menm ki fè Fednaelle Fednaelle li ye jodi a. San nou pa gen Fednaelle, san nou pa genyen m. Si m pa wè, si m pa genyen nou, kiyès m pral genyen? Kiyès m pral rele? Se nou menm pou m rele, se nou menm mwen genyen. Nou konnen m renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Mwen pap kanpe nan wout. Randevou a se o somè li ye. Mwen pap kanpe nan wout. Mwen pap kanpe nan wout. Fanatik mwen yo te toujou konn ap relye avè m sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Nou toujou di m konsa ke Fednaelle, ou gen 2 pitit w ap leve. Fednaelle, ou se yon aktris ki koni anpil. Fednaelle, ou dis ou dat. Fednaelle, fòk ou fè yon bagay. Fednaelle, fòk ou fè yon bagay pou make non, pasaj ou. Fòk ou make pasaj ou nan sinema. Ou pa ka ret chita sèlman w konsantre w sou w ap jwe. Fòk ou fè yon bagay pou fanatik yo sipòte w. Sipò fanatik ou yo vrèman yo vle ba ou l. Men kòman pou yo bay sipò an? Se ou k pou pèmèt nou bay sipò a. Ebyen vwala. Nan ide pou m satisfè dezi fanatik Fednaelle yo, nan ide pou m fè fanatik mwen yo plezi, mwen sòti avèk non mwen yon pwodui ki egzakteman se yon krèm w ap jwenn pou vizaj, w ap jwenn pou po e w ap jwenn yon lwil pou pase sou po w pou ede w avèk solèy. Mwen sòti pwodui sa yo pou fanatik Fednaelle yo, fanatik fidèl mwen yo, diva m yo, limena m yo, fanatik mwen yo, mwen sòti l pou nou. E se nou menm ki pou sipòte m, se nou menm ki pou monte sou sit la pou nou sipòte Fednaelle. Se nou menm ki pou fè l. E pou store lan m gen pou m ouvri an. Si m pa ouvri l, se pa paske m pa vle, oubyen ke mwen pa santi m koupab pou fanatik yo ki vle sipòte m, fanatik yo ki vle vini nan store lan pou vin achte. Men se akoz de sitiyasyon peyi an, mwen vrèman dezole pou sa k pase an. Paske sa k pase an li frape nou tout, e nou tout ap soufri de absans prezidan nou an jodi an. Malgre tout sa k te ka pase, men prezidan li se yon imen. Se pa sa timoun. Prezidan se yon imen li ye menm jan avèk nou tout, li pa merite sa. Li pa merite sa. Bon, m vrèman dezole pou sa k rive prezidan peyi a. Mwen vrèman, vrèman dezole pou sa k rive prezidan nou an. E nan moman sa, prezidan nou an gen pou mouri, e nan moman sa tou mwen menm antanke fanm, m ap pase yon moman ki difisil nan vi m. Menm si m konnen m p ap bay vag, m p ap dekouraje avèk lavi, men m ap pase yon moman ki difisil e nou tout konnen m ap pase yon moman ki difisil. Ok. Store lan, mwen pa ouvri l, se akoz de sitiyasyon peyi an m pa ouvri store lan. Sa te fè m mal, lè m wè fanatik yo t ap motive pou yo vin sipòte m jodi an ki 11, yo t ap motive pou yo sipòte m, men vwala ke gen yon ensidan ki rive, yo pa ka sipòte m. Ebyen, mwen pa ouvri store lan jodi an. Men sa pa vle di ke li p ap janm ouvri. Mwen genyen pou m kominike nou dat lan nan semèn nan, pou m di nou ki lè n ap ka vin enjoy avèk Fednaelle. Ki lè n ap ka vin sipòte Fednaelle. Ki lè n ap ka vin bay Fednaelle sipò pa nou antanke fanatik li. Nan semèn nan, m ap ba nou dat lan, m ap sòti flyers lan, team mwen. Mwen pral chita avèk team mwen pou m pale sa avèk yo, pou m konn ki lè m ap ka ouvri store lan. Ki lè grand ouverture lan ap fèt, n ap konnen. E m konnen gen anpil nan nou la k ap pare pou nou vin sipòte Fednaelle. M ap di nou pa dekouraje. Se konsa nou konnen kòman peyi an ye deja. Nou konn sitiyasyon peyi an deja. But, m ap di nou ke pasyante pou mwen, nan semèn nan kanmenm, n ap gen dat ouverture lan. n ap ka vin sipòte Fednaelle. Nan semèn nan, m ap ba nou dat lan, n ap ka vin sipòte Fednaelle. E pa bliye tout fanatik mwen yo k ap sipòte m, pa bliye pase nan Maylie Reine des Cheveux pou nou sipòte m, gen tout tip de cheve ke w ta renmen mete nan Maylie Reine des Cheveux, peruk, tout kalite cheve nou ta renmen mete n ap jwenn li nan Maylie Reine des Cheveux ki nan Delma 62. Pi wo komisarya. E Maylie Hair Salon li la pou l ba nou bèl coiffure. Si w ta renmen penyen nenpòt jan pou maryaj, pou tout kote ou prale, pa bliye Maylie Hair Salon. E Miss Créole Électroménager, se la w ap jwenn tout atik elektwomenaje ke w ta renmen gen lakay ou. Tcheke Miss Créole ki nan Delma 48. Pa bliye ke Caribbean se ladann pou achte manje voye bay fanmi ou. Ou mèt aletranje, ou ka monte sou sit Caribbean an, w ap ka achte pou voye bay fanmi ou. Nou konnen nan moman sa li difisil an Ayiti anpil pou yon moun met manje nan chodyè l. Nou konnen li difisil anpil, anpil, anpil pou sa fèt. Ebyen vwala, Caribbean ba nou posiblite, menm si ke w aletranje, w ap ka voye manje pou fanmi w. W ap achte sou sit Caribbean nan, epi y ap livre l ba nou. Y ap livre l bay fanmi w lakay li. Pa bliye monte sou sit lan pou achte sou Caribbean. Pa bliye pase nan Miss Créole pou achte atik elektwomenaje yo. E Fednaelle Store, Fedlion Store, pa bliye tou, Fedlion Store genyen pou l ouvri. Fedlion Store genyen pou l ouvri. Pa bliye, Fedlion Store ap ouvri. Nan semèn nan, n ap gen dat la pou nou vin sipòte. Vin enjoy avè m nan grande ouverture la. Vin bay Fednaelle love la. Vin sipòte Fednaelle. M ap tann nou, mes amours. E pa bliye ke fòk mwen salye tout moun Facebook yo k ap sipòte m. Deborah, Pè Jojo, anpil respè pou Pè Jojo. Mèsi. Lè m te fè aksidan, mwen ka di Pè Jojo se premye moun ki te rele m ki pou te mande m kòman m ye. Pè Jojo m pa t janm konnen si l te gen yon kè konsa. Lè l aprann ke mwen fè aksidan, Pè Jojo rele pou l te konn kòman Fednaelle ye. Mwen vrèman te pran sa a kè e sa te fè m byen ke mwen wè gen yon moun tankou Pè Jojo k ap panse avè m, ki tande m fè aksidan epi ki arive rele pèsonèlman pou l konnen kòman m ye. M p ap bliye salye tou Kim Theodore ki se youn nan sipòtè waw Kim Theodore mèsi ma chérie mèsi pa bliye nenpòt tip de mekòp ou ta renmen pran Kim Theodore ka ba ou l Nerline Valcourt mèsi anpil manman pa m cheri pa m mèsi pou sipò manman pa m ou toujou ap sipòte m Nerline mèsi bokou bokou bokou. E mèsi tou avèk Blondedine Dezio. Mèsi pou sipò nou mes amours. Mèsi paske nou toujou, toujou, toujou avè m. M konnen m gen anpil fanatik Blondedy k ap sipòte m. Anpil, anpil fanatik Blondedy k ap ban m sipò nan moman an la. Anpil fanatik Blondedy k ap voye senpati yo ban mwen, k ap ede m avanse, k ap di m Fednaelle pa dekouraje, kenbe, kenbe, kenbe. Gen anpil k ap di m Fednaelle gade diva nou an, gade Blondedy, swiv diva nou an. Nou wè jan diva ap byen pase. Se pa pale yo pa pale diva a mal. Se pa eseye yo pa eseye jete diva a. Men diva a gen kouraj. Swiv diva a. Swiv li, may li. Gen anpil fanatik. Mèsi a tout fanatik Blondedy yo k ap sipòte m. Mèsi tou a Flo Nation yo tou k ap sipòte m. Paske nou konnen Fednaelle nou an m toujou di l mwen pa nan kan, mwen pa nan kan. Ou wè medam yo, medam ki la avan m yo, chak gen yon bagay lakay yo ki fè m plezi. Chak gen yon bagay lakay yo ki ban m fòs pou m avanse. Pa bliye ke rezo sosyo se pa yon bagay ki fasil li ye ditou. Ou wè si ou sou rezo an, fòk ou gen fòs, fòk ou gen kouraj. E fòk ou gen yon moun ki te la avan ou ke w ap swiv li. Fòk ou gen yon moun ki te la avan w ap swiv li. Mèsi avèk tout fanatik Florence yo, Flo Nation yo, ki toujou anba live mwen, anba tout bagay mwen ki ap ban m love lan. Mèsi bokou, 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 bokou. M p ap janm sispann di nou mèsi. Fanatik Ruth yo, Rutshelle, fanatik yo, nou la, nou ede m. Mèsi bokou. M p ap janm, janm, janm pa di nou mèsi, paske se nou ki fè m moun m ye jodi a. E ankò, pou m kontinye, m ap di nou ke pa bliye pase sou paj Miss Créole lan pou nou fè l rive a 1 milyon. Pa bliye. Pa bliye pase sou paj Miss Créole la, Ralph 12. Merci beaucoup. Mendel, Tati Mendel, tout moun konnen. But. Mèsi Tati Mendel. Mèsi. Mèsi. Depi sou Instagram m te wè Tati Mendel te di m Fednaelle. Mèsi Tati Mendel. Mèsi bokou. Ebyen vwala, mwen vin prezante nou Fedglow. Fedglow se krèm pa Fednaelle. Oh, what the fuck? What the fuck? Mama, hey! Mama oh. Ah! Hey! Mama. Hein? Merde. Merde. Monte, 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 monte. Yo fè m konnen poko gon grenn moun ki pase sou sit lan k achte pa vre? W ap gad live la sou televizyon. A wè di telefòn nan nan men w w ap li kòmantè. Sa sa fè w fè yon ti pase sou sit lan w òdè sa pou 25 dola. Sa sa fè w pran sa pou 15 dola. Sa sa fè w pran sa pou 85 dola. Mezanmi, mezanmi, gad valè krèm m bay pou 85 dola la. Sa sa fè w pase pran sa pou 60 e pou 15, pou 25 dola pou mwen. Sa pou 15 dola. W achte ti lwil la, w achte ti krèm vizaj lan pou fè ti vizaj ou fre. Tout moun te konnen m te fiyanse. Pè Jojo. Wi, Pè Jojo, m t ap gade, Pè Jojo t ap bay siyifikasyon bouzen. Li tèlman bay li, bon mwen m pa t konn tout. E lè Pè Jojo fin bay li an, m al sou Google epi m al chèche m jwenn li. Bon, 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 nèboule m lage nèt. Hein? Sa m di? Non, e pa sa m di non. Pa sa m di non. E pa sa m di. E pa sa m di. Si nou gade byen n ap konnen m te gon bag nan dwèt mwen pa vre? M te gon bag nan dwèt mwen, sa vle di m te fiyanse. Se zen silvouplè. 85 dola. E pa bliye ke nan semèn nan m ap mete. Nan semèn nan n ap konn kilè shop la ap ouvri. Fò m site non w cheri. Kimi Auguste, Augustin. Ki dola? M ap kite w la cheri. Rose, Elma, wi cheri. Stacy. Tout moun konnen m te fiyanse, pa vre? Ebyen si nou pa al sipòte m, kote n voye m? Nan kisa n lage m la a, si nou pa al sipòte m? Nou bezwen m pale, nou pa monte sou sit lan. Ebyen m p ap pale. M p ap pale, Louis, Louissaint, Johanne. M p ap pale. Mezanmi, kote team Fednaelle yo? Kot Fedlovers mwen yo? Fedlovers mwen yo, kote nou? Fè m wè nou anba live la. Wè, voye ti kè pou mwen. Peze, peze, fè m wè nou anba live la. Fedlovers yo, kote nou? Fednation mwen yo, kote nou? Fednation mwen yo, Fedlovers mwen yo, kote nou? Voye ti kè pou mwen anba live la. Voye ti kè, paske nou pral fè m pale. Yannick! Voye ti kè anba live la pou mwen. Met ti kè yo pou mwen, pou m kòmanse pale. Yes, voye, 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 se zen silvouplè. Se zen, se zen silvouplè, se zen. Ebyen m pral pale cheri. Kòm m konnen gen anpil moun la e pou sa yo vini. Yo vin pou m pale, fò l 20 000 moun la. Tout moun ki vini, m konnen gen anpil moun. Gen anpil moun ki vini pou yo te konn enpe de pwodui sa a ki se krèm Fednaelle la. Fedglow. Fè yon ti screen pou mwen ak Fedglow. E wè lè krèm sa lè w fin mete l, krèm sa lè ou fin mete l li pa kite sant. Li pa gen kòmsi odè ki pral deranje mari w. Ou ka pral dòmi lè w pa met pòfen sou ou, ou pa met spray sou ou pou dòmi, ou mete krèm nan sèlman, epi mari w ap di w, Humm, cheri, sa k santi bon konsa? Oh my God! Oh my God! E timoun pa pran nan fo krèm. Wè krèm ki pou moun wouj lan, wè depi w ap mete l, fòk ou jwenn li konsa. Wè, m pa t vle montre nou koulè krèm nan non, m te vle nou pran sipriz. Nou wè l? Ayayay. Ooh. Humm. Krèm nan santi bon. Oh my God. Oh. Humm moun kap di figim plen fòde yo nou wè men map pase krèm humm oh my God timoun fès queen oh oh my God fès queen oh my God ooh kòdjokanm santi bon oh oh. Depi w wè krèm nan se pou moun wouj li ye li pa sipoze di li sipoze yon ti jan mou. Nou wè l? Paske se li w pral pase sou po. E se pa sa n ap jwenn non, paske sa m ap prezante nou an li gon ti bagay sou li, n ap jwenn e nou k ap retire l, e nou k ap debouche koka a. Debouche kola. Oh my God. Nou wè? Men m pase l sou mwen. Nan live la, nou wè l? Ay! Humm, krèm nan santi bon. Humm. Humm. Ay! Ay, krèm nan santi bon mama, mamma mia, Dios mio! Bèl bouzen figi won cheri, bèl zye. Ay, ay, oh, 20 000 moun, fè screen pou mwen. Fè screen voye pou mwen. Kote moun Instagram mwen yo? Nou wè? Men mwen nan yon live ki fin pase yon krèm sou mwen. Men mwen. Oh yo gen rezon di fanm ki gen tou bote fanm pou pè a. Gade yon tou bote. Gade yon tou de bote. Yo gen rezon di fanm ki gen tou de bote se fanm pou pè. Gade. Wouyy Lenette Alcide. Melvin ka wi. Ay. Ou wè, m sot pase krèm nan la, m santi m beni. M santi ay. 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 Gade yon krèm sot pase sou mwen. Gad jan m bèl. Gad jan m sezi. Gad jan yon fanm chè. Gad jan yon fanm chè. Ay. Nou pa fè screen pou mwen? Fè screen pou mwen. Krèm nan fè m bèl. Krèm nan fè m dous. Krèm nan fè m dous. E wè, timoun, m ap ba nou yon ti sekrè. Ou wè lè w fin pase krèm sa sou ou, ou pral rankontre avèk yon gentleman. Ou pral rankontre avèk yon gentleman. Lè w fin pase krèm sa sou ou, ou pral rankontre avèk yon gentleman ki gen yon bèl berejèn. E konsa w ri wi. Fedlovers mwen yo! Lè w fin pase krèm sa sou ou, ou pral rankontre yon gentleman ki gen yon bèl berejèn. Lè konsa w di l cheri, kite manje mwen wi. Cheri kite manje mwen. Wouyy Cheri kite manje mwen. Eh banm di nou yon bagay timoun anpil moun m wè kap voye de screen ban mwen kap dim konsa ke e Fednaelle m wè screen ki di ke e Fednaelle fè tèl bagay tèl bagay pou pikapo yo pou manje banm di nou gade m byen pou nou wè si Fednaelle ka manke manje gade m byen pou wè si Fednaelle pa ka achte nenpòt pla manje e anplis Sendomeng! Nou konn Klass Restaurant ki se youn nan pi gwo restoran ayisyen genyen nan Sendomeng. Klass Restaurant ki Las Americas. Las Americas li ye, Klass Restaurant. Ebyen mwen se yon vip nan Klass Restaurant. Ou wè nan Klass Restaurant, m ka manje sa m vle. 3 fwa pa jou, mwen ka manje nan Klass Restaurant. Mwen gen Mwen vip nan Klass Restaurant Sendomeng. Wè, lè m Sendomeng, lè m Sendomeng, m pa achte manje pou m manje. Lè m Sendomeng, mwen gen kat vip nan Klass Restaurant. Ok, Gabriela, Gabriela ma chérie, mwen genyen Kat vip nan Klass restoran sendomeng. Wè lèm sendomeng mwen pa achte manje. M pa depanse yon goud nan manje. Sèlman al nan Klass restoran ki Las Americas tou prè Ole a. Las Americas tou prè Ole an se la m al manje. Se la tou wap jwenn studio Blondedy pral ouvri sendomeng nan se menm kote a li ye. Pa bliye ke m ka Sendomeng pou ouvèti studio Blondedy an. M ap Sendomeng, an out. Ebyen se la mwen manje nan Klass Restaurant, se la m manje e mwen VIP nan Klass. Mwen VIP nan Klass Restaurant Sendomeng. M wè gen moun k ap di konsa, oh, m te di kite manje pou mwen. Se nòmal, si w abitye w avèk yon moun, se pa sèlman lè w gen yon relasyon avèk yon moun ou abitye w avè l ou ka di l kite manje pou ou. M se yon moun ki travay chak jou, maten, midi, swa. Defwa m konn al nan tounaj, m ap bay 3, 400 dola lakay mwen pou fè manje. Epi m grangou nan tounaj wi. M konn ap bay kòb pou fè manje lakay mwen, m grangou nan tounaj wi. E lè m rive lakay mwen, m p ap manje non. Paske m gentan fatige nan wout lan, gaz gentan plen m, e pa manje m wè de manje. Se al dòmi, benyen dòmi. Nan ta wè yon fanm tankou Fednaelle pa ka achte yon pla manje pou 1000 goud, yon pla manje pou 1000 goud pou l manje. Gade m byen. E sesi, nan Sendomeng, mwen gen restoran gratis pou m manje, mwen VIP nan restoran Sendomeng. Se nòmal si w abitye a yon moun ou ka di l kite manje pou ou pou manje. Si m pa t abitye avè l, ou panse m t ap janm di l kite manje? Gen yon abitid ki fè m di l kite manje pou m manje. Gen yon abitid. Ou ka ou abitye avè l, ou gen dwa grangou, di a m grangou wi, m grangou anpil wi, e m te grangou anpil jou sa vre, men domaj m pa t gentan al, m pa t gentan jwenn manje a, paske m te fè, sa m t ap fè a te pran tout tan m jou sa, m pa t gentan al manje a. E jou sa m kwè m te dòmi grangou si m pa twonpe m. M te dòmi grangou jou a. Paske nan, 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 nan kote nou te ye an nan tounaj lan, pa t gen manje. M te dòmi grangou jou sa. Pa t gen manje kote m te ye nan tounaj lan. Jou sa m dòmi grangou. E se te e sa k fè m pa t manje paske m t ap viv yon sitiyasyon ki te difisil Sendomeng. Mwen te vrèman gen yon strès ki t ap pase m. M te strese, m te vrèman gen yon strès. Epi m vin leve nan maten m al nan tounaj, m pa manje. Vwala ke m choute, m choute, m choute paske m te gen videyo Koukou la m t ap choute. Videyo Koukou la, tablo rèv mwen m t ap choute, m pa t gentan manje al nan tounaj la. E sa k fè m te di kite manje an pou mwen. Domaj m pa t gentan manje. E jou sa m dòmi grangou. Paske m pa t gentan al manje manje an. Ebyen, kòm nou konnen Fednaelle te fiyanse, devan nou tout la sou Facebook, YouTube, Instagram, Fednaelle te fiyanse. Fednaelle gen 3 mwa depi l pa fiyanse ankò. Fednaelle te remèt bag la, ok. Sispann di Fednaelle fiyanse. Fednaelle pa fiyanse. Fednaelle gen 3, e se pou, m pa di l pou moun k ap vin di m betiz yo non, e m p ap jistifye tèt mwen non. Mwen di l sèlman pou fanatik mwen yo. Fanatik Fednaelle yo, Fed lovers yo, Fed Nation yo. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse, ebyen Fednaelle pa fiyanse ankò depi 3 mwa. Fednaelle gen 3 mwa l pa fiyanse, ok. Fednaelle gen 3 mwa depi bag la sot nan dwèt li. Nou menm ankò ki te toujou ap mande m kote bag la, kote bag la, ebyen mwen gen 3 mwa bag sa pa t nan dwèt mwen ankò paske m te remèt bag la. Mwen te chwazi remèt bag la avèk moun ki te ban mwen nan. 3 mwa depi m pa fiyanse ankò. M te remèt bag la. Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. M pa kwè nou t ap janm remèt yon bag konsa non. Ebyen wi, mwen menm m te chwazi remèt bag la paske m gen 3 mwa depi m pa fiyanse ankò, dakò? 3 mwa depi Fednaelle pa t fiyanse ankò, Fednaelle te remèt bag la. Fednaelle te jis ap viv. Fednaelle t ap viv, Fednaelle pa t gen pou l te vin pwouve anyen pou di ke m pa fiyanse ankò. Kòm se konsa sa pase, m oblije di nou sa, m te gen 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen ankò, ok. Fiyansay la te kraze byen dè tan ke nou pa t okouran. Fiyansay la te kraze avan menm ke nou pa t okouran, fiyansay mwen te deja kraze. Paske m gen 3 mwa m te retire bag la nan dwèt mwen, m te remèt li. Paske bag la te twòp pou mwen. Ok. Wi, m ap mete minit lan. Men se lè m fin vann, se lè m ap vann krèm nan, n achte krèm nan, kounye a m pral met minit pou nou. À vrai dire, Ebyen cheri, ou konn bagay yo deja. Ou konn bagay yo deja. Bon, nou ka al verifye foto si nou vle, n ap wè foto m gen depi 3 mwa sou Facebook, n ap wè ke m pa t gen bag nan dwèt mwen. M te remèt bag lan. Ok? M pa t gen bag nan dwèt mwen nan foto sa yo. Defwa gen foto wè k ap poste, foto yo te la deja. Ok, but m pa gen anyen pou m di plis, m pa gen pou m pale de ex fiyanse m, m pa gen pou m di anyen de plis ke depi 3 mwa m pa t fiyanse, m pa fiyanse ankò fanatik mwen yo, Fednaelle se yon fanm ki k ap viv endepandant avèk 2 pitit li, Fednaelle se yon fanm ki selibatè. Selibatè, Fednaelle selibatè, Fednaelle pa marye, l pa fiyanse ankò. Se sa sèlman m ka di nou fanatik yo, m p ap di plis paske m vrèman pa okouran de anpil bagay k ap pase, but Fednaelle pa fiyanse ankò, se sèlman sa m ka di. Mwen pa fiyanse. Mwen te remèt bag lan. Dakò? M te remèt bag lan. E se mwen ki te chwazi remèt bag lan. M M pa gen bag nan dwèt mwen ankò. M pa fiyanse. E mesye yo, nou pa bezwen vin poze CV non. Nou pa bezwen vin depoze CV non. Paske Fednaelle poko enterese. Ok? M pa bezwen CV pou le moman. Ya, m panse nan pwochèn, mwen panse nan lòt relasyon ke m ap genyen, m ap mete yo, m panse nan lòt relasyon ke m ap genyen, m ap fè pridans, anpil pridans. Ok? Ok? But nou menm ki kap pale yo, m fè nou konnen sa. Paske fanatik mwen yo, m pa ka nan manti avè nou. Mwen pa ka nan manti avèk nou! Mwen pa ka nan manti avèk fanatik mwen yo. M pa ka di m fiyanse ankò paske m pa fiyanse. Mwen pa ka nan manti avèk fanatik mwen yo. Ebyen m gen 3 mwa depi m pat fiyanse ankò, m te remèt bag lan, ok? M te remèt bag la, m te remèt bag la, m te remèt bag la, m te remèt bag la. Pase sipòte Fednaelle, se sèl fason sa w ka ede l avanse. Pase sipòte diva nou an, queen nou an, sèlman fason sa nou ka ede l avanse. Pase sipòte l. Lè w sipòte queen nan, ebyen kounya, men fiyanse m, men mari m. M anvi pataje l avèk nou. Men fiyanse m, men mari m. Se avè nou m vle pataje l. Ebyen pase sipòte diva nou an, queen nou an. Ede m met manje nan bouch mwen, nan bouch pitit mwen. Ede m. Help me please. Nani, sèl fason sa nou ka sipòte Fednaelle, se achte yon krèm sou sit lan, ki se www.fednastore.com. Sèl fason sa nou ka sipòte diva nou an, chanpyòn nou an, limyè nou an, bèl fanm kreyòl nou an, fanm je kale nou an. Sèl fason sa nou ka sipòte m. Yes, love. Mwen fè sa. Nou prale paske. Ok Nali, m ap fè sa, but mèsi pou konsèy nou yo. Mèsi pou konsèy nou yo, but pase sou sit lan pou nou sipòte m, www.fednastore.com. M ap tann nou manman m yo, m ap tann nou manman m yo, cheri m yo, pitit mwen yo, sè m yo, fanmi m yo, boul vant mwen yo, m ap tann nou pou nou pase sou sit lan pou nou sipòte m. But mwen prezante nou pwodui an, e m ap tann nou pou nou vin sipòte m, paske se nou m genyen, se nou pou sipòte Fednaelle, se nou menm ki tout bagay lan, se sipò nou ki bon pou nou. Ok? Mwen konnen deja, gason ayisyen depi ansanm avèk yo, pa bezwen ankò, y ap avili w kanmenm. M pa ka di anyen de plis. Sèl fwe m konnen, sèl sa m konnen, m se yon fanm ki gen kouraj. M se yon fanm ki djanm, e m se yon fanm ki kwè nan travay. Se youn nan pwen fò mwen. Youn nan pwen fò Fednaelle se travay. Paske Fednaelle se yon fanm ki kwè nan travay anpil. M kwè nan travay anpil timoun, anpil. Mwen kwè nan travay. Ok? Mwen kwè nan travay anpil. E m ap toujou di sa, anpil respè pou fiyanse m, paske li te fè yon travay ekstraòdinè nan vi m. Li te ede m anpil. Fiyanse m te ede m anpil, ex fiyanse m, li te ede m anpil. M ap toujou ba l respè a. Paske m pa t gen pitit avè l, nou pa t gen byen ansanm, nou pa t marye, men li te fè yon travay ekstraòdinè nan vi m. Se youn nan bagay ki fè m ap toujou ba l respè a. E dè ke li bezwen sipò, m ap toujou ba li l. M p ap ba li l a 100 pousan, men a 30 pousan depi l bezwen sipò, m ap ba li l. Paske m gen anpil respè pou li. M gen anpil respè pou ex fiyanse mwen. Donk m ap toujou gen respè pou li, m ap toujou gen, m ap toujou bese tèt devan l. Paske li te ede m anpil a yon moman ke m te bezwen l, li te ede m anpil. Sa pa ka mache, lavi pa fini. Sa pa ka mache antre nou, lavi pa fini. Lavi pa fini. Moun ki marye, divòse, pa de moun ki fiyanse ki pa ta ka kite. But lavi pa fini. M ap toujou gen estim pou li, m ap toujou ka respekte l. E m ap toujou ba l èd mwen dè ke li bezwen èd mwen, m ap ba li l. M ap toujou rete yon fanm fòt, yon fanm kouraj, yon fanm ki gen detèminasyon, yon fanm ki gen objektif, yon fanm ki gen 2 pitit l ap fè edikasyon l. E m ap toujou yon fanm ki gen yon rèv ki vle reyalize l. E fòk mwen reyalize rèv sa. Gras avèk nou menm, sipò nou, m ap toujou reyalize rèv mwen genyen an. Rèv sa m genyen yo, se nou menm k ap ede m reyalize l. Ok? Merci chérie, merci beaucoup. Merci pou sipò nou e mèsi pou anpil konsèy. Anpil bèl konsèy. Anpil bèl konsèy n ap ban m anba live lan, m vrèman kontan, mèsi anpil. Mèsi avèk tout diva m yo. Mèsi avèk tout diva m yo, mèsi bokou. Paske nou toujou sipòte m, nou toujou la pou mwen, nou pa janm lage m. Mèsi anpil. Mèsi paske nou pataje live lan tou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Lòt live mwen gen pou m fè, mwen panse m ap mete badge lan pou nou avèk etwal, pou nou ban m etwal avèk badge. Paske m konnen nou bezwen sa. Mèsi anpil. Yes, mèsi anpil. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil mes amours, but m ap fini live lan la. Pa bliye al sipòte m, pa bliye al sipòte m, se sèl fason nou ka ede m avanse, se sipòte m. But nan nenpòt peyi ou ye ou ka achte sou sit lan ki se www.fednastore.com. Nenpòt kote ou ye ou ka achte sou sit lan. Nan nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou ka achte sou sit Fednaelle lan. E n ap jwenn rad yo trè byento sou sit lan. Nou gen rad yo nou pral jwenn trè byento sou sit lan. M ap tann nou mes amours. M ap tann nou. M ap tann nou. Pou nou sipòte m. A 25 dola nou ka sipòte m. A 25 dola sèlman n ap ka sipòte m. Monte sou sit la kounya. Ou ka toujou pran enfòmasyon sou sit lan aprè w achte. Ou ka toujou al gade sou sit lan, pran enfòmasyon yo aprè pou w achte. M ap tann nou pou nou vin sipòte diva nou an. Sipòte Fednaelle nou an. M te kontan avèk nou. Mwen te kontan avèk nou. Mwen pral ale. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade. Mèsi a tout moun ki t ap di betiz yo tou. Mèsi avèk tout moun ki t ap ban m love lan. M renmen nou anpil. Facebook. E n ap wè m live pi souvan kounya paske fòk mwen pwomote krèm nan, fòk mwen pwomote biznis mwen. M ap live pi souvan kounya. Mwen te kontan avèk nou, mwen te kontan la avèk nou. Mèsi. Je t'aime aussi ma chérie. Bel ange. M renmen nou anpil. Merci Reed. Merci beaucoup. Merci beaucoup Claude. Merci. Merci beaucoup Junès. Merci beaucoup Elouse. Merci. Merci avec Fredly Jean-Baptiste. Merci avec Chama. Merci avec Fredly Jean-Baptiste, Kim Theodore, Père Jojo, Blondine Dezio, Flo Nation yo. Merci avec Rit Nation yo. Merci beaucoup avec tout fanatik lòt medam yo k ap sipòte m. Merci, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Lili Studio de Beauté, Lili Studio de Beauté nan Sendomeng, Las Americas. Pa bliye toujou pase nan Lili Studio de Beauté. E trè byento, a 15 000 moun k ap gade m la, trè byento nou gen pou n jwenn Fedna Hair nan Sendomeng by Maylie Reine des Cheveux. Trè byento mwen gen store cheve mwen an k ap ouvri nan Sendomeng k ap, e cheve sa yo k ap sòti nan Maylie Reine des Cheveux. Trè byento mwen gen store cheve mwen an k ap ouvri nan Sendomeng e cheve sa yo ap sòti nan Maylie Reine des Cheveux. Make l. Make sa. Bèl bouzen Sendomeng mwen yo. Bèl medam Sendomeng, diva Sendomeng mwen yo. Trè byento m gen store cheve m nan k ap ouvri nan Sendomeng e cheve yo ap sòti nan Maylie Reine des Cheveux. Maylie Reine des Cheveux. Fedou Hair k ap sòti nan Maylie Reine des Cheveux. Fedou Hair by Maylie Reine des Cheveux. Trè byento m gen store cheve m nan k ap ouvri nan Sendomeng. Ok? Bon, degaje nou pou n vin sipòte m nan Sendomeng. Degaje nou, n ap jwenn cheve Maylie yo nan Sendomeng. Paske se store pa m nan k pral ouvri. Diva nou an pral gon new store nan Sendomeng. Diva nou an pral gon store nan Sendomeng. Diva nou an pral gen yon store nan Sendomeng. Diva pral gon store nan Sendomeng. Ok. M ap tann nou sou Instagram paske m pral live sou Instagram. Fò m al bay moun Instagram yo yon ti love. Tann mwen nan Sendomeng. Ok ma chérie, m ap tann nou.